back to my YouTube channel. Byenveni sou channel mwen an. Jodi a m pote pou nou yon videyo makiyaj, but ki pa vrèman yon tutorial. Se just like a, kòman yo rele sa? Se yon chit chat, get ready with me. Just m ap pale ansanm avèk nou pandan m ap makiye. So sa sanse ranplasman lendi live ki pa t fèt lendi. Donk, jodi a madi m ap filme videyo sa. So m pa konnen le tan ke l ap sou YouTube, petèt l ap mèkredi oubyen jedi. Maybe vandredi. I don't know. So yeah, gen kèk bagay mwen chanje nan fason ke mwen makiye. Ok, so m ap itilize primer sa jodi a. M ap itilize primer mwen de Rimmel London Stay Matte. So m ap mete li nan tout vizaj mwen, you know. So, kounye a mwen fin aplike moisturizer nan vizaj mwen, nou konnen fòk nou bay yon barèm de 30 a 45 segonn pou li kapab rantre nan po yo. So, apre sa, mwen pral pase dirèkteman nan fè sousi m. So, nou konnen ke m se yon moun ki te vrèman renmen sousi m on fleek. Sharp. M pa fè sousi m konsa ankò. M te pran yon klas makiyaj. Pandan tan m te fè m pa t ap post lan, m te pouse tèt mwen, m te bay tèt mwen yon ti kouraj, m te pran yon klas makiyaj. Donk, nan klas makiyaj sa, m aprann anpil bagay, anpil trik. So, m ap pataje kèk nan yo avèk nou. Donk, ki se, m pa fè sousi m twò fonse ankò, jan m te konn fè l lontan. And then, se just, yeah, m just tankou bwose l. Nou konnen devan sousi mwen toujou pi ranpli ke ke sousi mwen. So, sa mwen fè, mwen just kòmanse, mwen just pran penso an, mwen kòmanse nan mitan pou ranpli ke an, epi apre sa, tou piti mwen vin devan. Ok, so, m just, you know, ranpli l le plus vite que possible, epi of course, m ap netwaye li avèk concealer. So, m pral fè lòt sousi. Donk, e, yeah. So, m poko konnen ki stil de makeup m vle fè jodi a. M panse ke m ap fè yon makiyaj senp, jis pou, like, pou videyo a pa twò, twò, twò long. So, kòm mwen deja fè sousi an, nou pral rantre dirèkteman nan aplikasyon makiyaj lan pou vizaj lan. Avan ke nou ale pi lwen, m ap spray. Mwen pral spray sa nan vizaj mwen. So, sa se de Fira Fierce. Sa se liy kouzin mwen an. M vrèman renmen spray sa. M kwè se pwodui prefere mwen nan, like, tout bagay li vann. Kounye a la, m pral chache poud livre pou mwen kapab mete sou vizaj mwen. M pa kwè ke se yon woutin ke m ap chanje nan makiyaj mwen, tankou spray an, setting spray an, epi poud liv lan, li vrèman, vrèman ede pou po gras, epi espesyalman avèk ete an ki rive sou nou a britsoukou. So, yeah. Mwen pral itilize rès concealer ki te genyen an pou m mete sou vizaj mwen. Men malgre tankou fè cho, mwen still vle tankou, like, on pa twò full coverage, like, on semi coverage. Tankou semi coverage la, sa vle di, you know, li pa ni full coverage, ni low coverage. Tankou medium. M ap jis fin fè makiyaj la avèk concealer sèlman. Dayè, nan klas makiyaj sa m te pran an tou, ti dam nan ki fè klas la, se yon makeup artist ayisyèn ki gen yon bòn renome nan Orlando, Florida. Donk li menm tou li te fè tout makeup lan ansanm avèk concealer. Li pa itilize fond de teint ankò. Sof si kliyan l mande l pou concealer, li itilize concealer pou yo. Ok, so koulè sa m ap itilize se Cool Tan de LA Girl. Ok, but m gen lontan m ap di sa, m vrèman bezwen eksplore lòt concealer. So, mwen pran an subscription box nan, e, kòman kote sa rele ankò, nan Birchbox? Non, BoxyCharms, BoxyCharms. BoxyCharms. So, BoxyCharms se yon subscription kote ou peye 25 dola pa mwa epi yo voye pwodui makiyaj pou ou, epi yo voye pwodui, yo voye 5 a 6 pwodui makiyaj pou ou, oubyen akseswa makiyaj epi pwodui po. Donk, ou fè yon tès tankou pou di ki sa w renmen, ou pale de po, ki tip de po w genyen, ki koulè zye w, tou sa, ki stil ou vrèman, and then apati de la, yo kapab deside ki sa voye pou ou. M vrèman pa ka tann pou mwen kapab pataje sa ansanm avèk nou. Mwen wè anpil influencer just tankou fè yon videyo avèk yo sou Instagram, but m vle pataje sa avèk nou sou YouTube. Jis pou m kapab tankou like gen plis kontni pou m ba nou tou sou YouTube, apa de Lundi Live. So, m ap toujou fè like yon peek in sou Instagram ba nou. For sure. Ok, so kounya la, avan mwen menm mete poud lib anba zye m, mwen pral itilize yon poud konpak. Yon poud konpak ki like yon ti jan lighter than me. Ki pi klè pase m. Èske se li menm? So, poud konpak sa, mwen te achte li nan BH Cosmetic. BH Cosmetics se yon konpayi ke m ap sèvi avèk li yon bon ti tan sa. M te fè yon ti kanpe sou pwodui l yo. But m retounen kòmanse achte. Tankou mwen prèske refè kit makiyaj mwen avèk li. Concealer avèk li, se menm li menm m ap pran ankò pou mete poud la, poud konpak la anba zye mwen. Step sa vrèman enpòtan. Epi penso sa, m panse tout makeup artist ta sipoze gen nan kit yo, ki se Real Technique RT 402, Real Technique 402. M vrèman, vrèman, vrèman renmen penso sa. Li te rekòmande li tou pou klas makiyaj la. So, yeah. Kèk tan mwen vrèman renmen poud Fenty an, poud lip Fenty an anba zye mwen. So, mwen pral mete li anba zye m. And then toujou bat pou w gade anlè. Lè w ap mete poud la, sonje ke m gen yon miwa devan mwen. Ok. Kounya la, rès vizaj mwen, mwen just pral pran menm poud lan, poud 240 lan. E m ap pran menm poud sa, m ap pase li nan tout rès figi mwen. Ok. Mwen konnen ke P. Louise se li ki gen pi bon primer pou de zye, youn nan pi bon primer pou de zye sou mache an. Mwen aprann ke nimewo 2 an nan P. Louise lan, li inivèsèl. So, se ke w kapab itilize li sou do zye nenpòt ki moun. Like, can you believe it? M achte tout gam P. Louise lan. Like, seriously, nou pa kwè mwen? Mwen gen tout gam P. Louise lan, tout do zye gam P. Louise lan. So, meanwhile, vrèman, sa m ap vrèman bezwen yo, se t ap nimewo 2 an avèk nimewo 0 pou lè w ap fè cut crease. Tout rès koulè yo, yeah, li nice pou genyen yo, but se pa t vrèman nesesè. But that's okay. Se yon envestisman mwen te fè pou tèt mwen, pou makeup kit mwen. So, So lately, mwen vrèman renmen penso sa ke m te achte nan men yon ti dam nwa ki brand li an rele Blended. So, m vrèman renmen non an, Blended, tankou like blended, you know. And then, mwen gen plizyè nouvo palèt makiyaj ke mwen vrèman poko vrèman itilize, but mwen vrèman rete atache a palèt sa. Palèt sa se AMC Cosmetics, son ayisyèn ki fè li. Li rele Marabout palette. Love it. Ok, so koulè mwen vrèman plis itilize nan palèt li an, se koulè sa. So mwen pral ladan li. And then also, so nan klas makiyaj mwen te pran, mwen aprann tou, like, lè w ap, you know, met pase eyeshadow, se konsa. So se avèk pwent lan. So nou pa bezwen. So se avèk pwent lan. Look, just like, wow, like, m pa t janm konn sa. And then ou kòmanse tape, byen si nou tout nou konn kijan pou nou, like, bon, m pa ka di nou tout, but nou wè plizyè fwa ke mwen toujou montre nou kijan pou nou estonpe koulè sou do zye nou. So se vrèman sèlman koulè sa m ap mete sou do zye mwen. So se sa k fè tou mwen fè do zye a apre mwen fin mete fond de teint, bon, slash concealer. So now, mwen pral kòmanse fè contour vizaj mwen. So m ap itilize good old palette mwen, the Black Radiance. Actually, ou kapab menm itilize yon poud konpak ki just lejèman pi fonse pase w pou fè sa. Ok. So, lejèman, se yon contouring k ap fèt trè lejè. Pa rete twò gwo bagay ki gen pou fèt. Mwen pral fè blush. Men pou sa mwen renmen palèt sa, li vrèman versatile. So, antanke yon makeup artist oubyen yon moun tou ki renmen makiye, li bon pou yon palèt ki tankou ki versatile. Tankou wè gen koulè cho, gen koulè sonm ladan. Epi m ap itilize menm palèt sa ankò pou mwen kapab fè jou mwen. E menm koulè m te met sou do zye m nan, m ap tape l trè lejèman. Epi, m ap mete li sou vizaj mwen kòm jou. Kounye a la, mwen pral fè highlight. So, depi kèk tan, mwen eksplore yon nouvo highlight ki soti nan MAC. Ok, mwen kwè se sèl pwodui vrèman ke m genyen de MAC. Nou deja konn pwodui sa de MAC, so li rele Chinky Bronze Mineral Skin Finish. So, like, highlight li, menm si m renmen highlight AMC Cosmetics lan, but, you know, a little switch up is good from time to time. Y'all know, okay? So, li vrèman tankou yon highlight ki trè trè natirèl. Nou wè? Ou konnen ke Fenty Beauty se nan Sephora n ap jwenn li. M ap mete lashes sa ke mwen achte nan men yon lòt demwazèl, se fanmi mwen. So, se Sorina ki gen lashes sa nan Soso Glam Shop. So, se li menm ki te ale Atlanta avèk mwen pou fen dane an. So, yeah. Ok? So, Soso Glam Shop. Alright. So, m kwè sa rele Flutter Lashes. Mwen te mete yo yon fwa deja, but m pa t gen chans te tag li ladan, so m ap remete yo ankò. Ok, so, men lashes yo, nou wè sa m ta di nou, yo yon jan like gaye chifonnen, but se pa t pou sa m t achte yo, se aprè lè m fin mete setting spray li vin konsa, but m renmen l, like m vrèman renmen ti stil sa nan lashes la. Depi kèk tan, m vin pa ka mete lipstick, liquid lipstick ankò. M pa kapab, li just, m vrèman pa renmen jan li feel sou bouch mwen. M pa renmen l, so se gloss sèlman m ka fè oubyen fa, fa ki, tankou fa orijinèl yo ki fèt nan tube yo. So, sèvi ansanm avèk lip gloss sa. Sa m kwè m t achte sa nan P. Louise, lip gloss sa rele Halo. M just mete li. Mete yon yon ti kal de... M chita m ap melanje plizyè lèv. Sa se I'm just trying to figure out kijan pou manje. Ok, so men look final la. Alors, mèsi a ou menm ki te gade jiska lafen. Mwen espere ke ou te renmen e enjoy chit chat sa epi diferan kèk ti nouvo trik makiyaj mwen yo. Ok, alors, m ap ba nou randevou trè pwochènman pou yon nouvèl videyo. Bye!